Gwo bonswa pou nou tout, kòman nou ye? Se yon plezi kòmsi pou nou rive nan kay la jodi a, pou nou pote yon nouvo videyo pou ou. E nou panse ki pral fè kè w kontan, paske depi Deba Daken met pye l atè a, nou konnen se yon nouvo bagay ke nou menm nou pote pou nou. Alò m ap fè nou konnen, jodi an la, mwen sou yon chantye. Mwen sou yon chantye, nou vin pale ansanm avèk yon bòs ki fè Windows. Sa vle di, lè nou pale de Windows, nou ka wè, kòmsi, bòs la, m pa tèlman fò nan bagay sa non, ok. Nou wè pòt sa yo la, yo ka ouvri, yo ka fèmen. Ok, talè nou pral rive sou ou. E m kapab di nou, nan sa m ap bòs lan la, bòs lan misye la, li poze li. Men, m ap fè nou konnen ke videyo jodi a, Deba Daken fè l nan yon, m te kapab di nan yon kontèks, kote ke nou vle chak jèn ki nan sosyete nou an, ki nan lokalite nou an, ki nan, m te kapab di nan vil Aken, pou nou chèche yon bagay pou nou fè. Paske lè tèt lan li menm li vid, li pa bon. E lè w chèche yon bagay ou fè, li vrèman bon, epi demen si Dye vle ou ka manje, ou kapab itil fanmi w, e ou kapab fè yon pakèt bagay lè w aprann yon bagay. E jeneralman, la nou ansanm avèk bòs la la. Bòs la, w ap ban m yon ti poz ap drill la wi. Ou mèt vin la pito. Ou konprann? E, bon, zanmi m sa k ap fèt, kòman nèg ye? Sa yon plezi men, se yon gran plezi pou nou retwouve isi. Ou mèt poze la. Antouka, prezante w bay piblik la, kiyès ou ye, epi kòman bagay yo ye? Bon, non pa m se Bruno Osny. Bon, tout moun konnen m se Sonsonn, e m se yon bòs an teknik Windows. Non, an jeneral, yo di vitriye, moun ki fè teknik Windows la, yo rele l vitriye. Ok, bon, bon bagay, Rosny, se sa, Rosny Bruno, e la fami Bruno, ou se yon gran gason, wi, men, yon gran nonm. E, m kapab di w, nou byen kontan rive kote w jodi a, pou nou fè yon ti pale ansanm avèk ou, e de sa ki gen a wè ansanm avèk Windows. Alò, m panse moun ki fè Windows la, kòman yo rele? Vitriye. Se, ou se yon vitriye. Alò, nan sans sa, fè yon ti pale nou de Windows la an jeneral. Bon, Windows la, an jeneral, m ka di w sa, se yon metye tout moun ta vle genyen l nan tèt yo, paske se yon metye ki vrèman pwòp, e depi w mete l nan kay ou tou, ou santi figi kay lan yon lòt jan. Ok, pa gen pwoblèm. E sa fè konbyen tan? M ap rive sou ou talè wi, bòs la. M konnen w nan team nan tou. Men sa fè konbyen tan kòmsi w ap frape nan domèn sa a? Bon, depi 2016, n ap frape. Depi 2016. Yow, lè m ap gade travay ou yo, men, m ap gade pa egzanp kòm fenèt sa a, men, ou mete, lè w ap gade jan fenèt la byen poze nan kay lan, epi m panse, yow, ou fè yon bagay, ou fè yon travay nòb, men, ou fè yon travay ki pwòp. E, alò, m kapab di, kote w jwenn motivasyon menm kòmsi pou travay jan m wè w travay lan la? Bon, motivasyon pa soti lòt kote, se kliyan. Chak fwa ke nou pote yon nouvo travay bay kliyan, se menm travay sa k pral chèche yon lòt travay ba nou. M ap gade la, m wè gen kèk vit kòmsi ki gen ekriti sou yo. M panse yo pa soti nan mezon an konsa. Lòt sa k fè yo gen ti ekriti sa yo sou yo? Bon, ekriti a soti nan devi ke nou pwosede nan wotè fenèt la avèk lajè fenèt la. Paske se yon kalkil li ye. Kalkil la, ou sipoze vini ansanm avè l pou bay li o pwòp pou yo pa gen erè. Lòske l gen erè, se nou menm ki pral peye sa. Ok, kòd kase a, yo menm k ap peye. Bon bagay. E m panse e pa sèl la ou travay, gen lòt fenèt toujou, nou ka fè yon ti mache paske chantye a e pou ou li ye. E, bon, an jeneral, èske ou kapab, kòmsi fè yon ti pale nou de karyè w, de karyè w kòmsi, kòman w te kòmanse, kòman bagay yo te ye pou ou epi jounen jodi a? Bon, m ka di w karyè m, depi 2015, m te gen yon kouzen mwen, sa vle di yon kouzen papa m, li te ofri m yon lajan, li di m konsa, èske m ka achte yon telefòn pou ou oubyen yon pwofesyon? Mwen, m di non, prefere ke ou ban m pwofesyon an pito. Pwofesyon an k ap vrèman itil mwen, demen si Dye vle, m gen dwa gen kòb sa, m ka achte yon telefòn. Kòb pwofesyon an. Paske depi m ap travay, menm kouzen sa, li fè m konfyans, li peye kou a pou mwen, li livre m kay li, kay sa bò Kinsèl la, li gen etay sou li, e l gon, mwen di yon kay a 3 etay. Li fè m konfyans, li fè m debite nan fenèt li, lakay li depi anba. E menm moman sa, Li menm li menm li tcheke kliyan pou mwen. Yo, ou di yon bagay ki vrèman fò nan ti esplikasyon sa w sot ban mwen la. Sa vle di, kouzen w lan mande w, swa l achte yon telefòn ba ou, ou di mwens li peye yon metye pou ou, ou chwazi metye a pito. E li pa t lòt ke Windows. Yeah. Gen anpil jèn ki pral gade videyo sa. Gen pafwa, gen opòtinite nou pa kite gaspiye. Ou panse ke lè ou fin gen metye a, metye a kapab ba w plis ke telefòn nan. Egzakteman, paske metye a p ap janm fini nan tèt ou. Egzak. E m panse kouzen w la fyè de ou jodi a. Pou l ap gade w e ou di m konsa ke lakay li an se ou menm ki mete vit, tou sa. Alò jèn yo, li pi enpòtan pou n chèche yon bagay pou n gen nan tèt nou olye ke nou poze sou de bagay materyèl kòmsi ki just ap pase. Sa w gen nan tèt ou an, l ap sèvi w pou jiskaske w pa kapab ankò. Men byen materyèl yo, yo menm yo tout ap pase. Paske ou pa ka goumen avèk la teknoloji, paske de jou an jou, teknoloji ap ofri nou bagay ki pou fè tèt nou varye. Men lè nou gen yon bagay nan tèt nou, chak lè teknoloji ap pote yon bagay, n ap toujou gen kòb pou n posede sa yo vin ansanm avè l. Pa egzanp, otrefwa te gen iPhone 10, men kounye a la, se nouvo iPhone 15. Men si toutfwa ke ou di chak iPhone k ap parèt, ou gen foli pou achte l. Men pou achte l, fòk ou gen yon bagay nan tèt ou. Egzak. Men si w pa gen yon bagay nan tèt ou ki pou pwodui pou ba w lajan, w ap toujou fè yon bagay negatif ki pral pèmèt ke ou blaze sosyete a. Pa bliye lemond evolye kounye a la, kèlkeswa sa w fè, moun ap wè l. Egzak. Bon, definitivman, m wè la, travay lan vrèman bèl, li nòb. E pa sèlman vit sa yo poze. M panse gen lòt kote toujou, nou ka rive nan espas yo. Men pandan n ap fè ti mache yo, ou pral eseye di m konbyen bagay ou fè nan karyè w, kòmsi ki lòt bagay ke ou fè, ki lòt bagay ke ou fè, e kòmsi nan vi w. Ann ale, bòs yo, ann ale. Nou mèt ann ale. Bon, pou lòt bagay ke m fè nan vi m, se premye sa ki an priyorite m lan, se teknik Windows la. Ok. Men lòt domèn yo, m pa tèlman vrèman fokis sou yo pa rapò ke travay yo, m pa jwenn yo fasil. Ok, pa egzanp, lè w pale de lòt domèn yo, kòm kisa, kòm kisa? E karilay, e plonbri, e m ka di w refrijerasyon. Ann pran bò sa pito, ann pran la pito, mesye. Refrijerasyon, men lè ou nan yon domèn, fòk ou travay pou gen plis esperyans ladan. Pou m ka di w, Windows la, nou gen anpil esperyans ladan. Ok. Bon, bòs la, m panse la se yon lòt pati ke ou menm ou travay. Yo, lè w ap gade bòdi fenèt la, sa tèlman byen mete, menm si e pa bagay kòmsi ki kolboso oubyen pasi pala. Yo, monchè m felisite w pou jan w travay. E gen kèk ti videyo w konn ap poste sou Facebook la. M konn ap gade w, m di kèt, nèg sa, li merite yon kout pous. Pa egzanp, nou menm Deba Dakèy pou sa nou la. Tout sa ki ap fèt nan zòn nan, nan komin nou an, depi yon bagay ki ka itil sosyete a, ki kapab ede jèn yo avanse, ki kapab ede popilasyon an avanse, nou menm nou kore sa, paske se sa nou la pou nou fè. Se deviz nou sa. E m panse sa tou, li se yon challenge. Pa egzanp, gen jèn ki chita k pa fè anyen. La yo pral eseye chèche pou yo kòmsi al la mete kò yo deyò pou yo aprann yon bagay ki pou itil yo demen. Yo, Rosny, ann eseye di m la, paske chak fenèt yo m konnen yo gen non. Se pa vre? Sa vle di mwen wè vit la, nou rele l vit. Men m panse li gen non. Ki non fenèt sa yo? Bon, an anglè yo di sliding, men nan mo fransè a yo di l coulissante. Sa di a coulissante lan li ouvè lè de bò, ouvè fèmen. Menm jan ou wè la, l ap ouvè fèmen la, l ap ouvè fèmen. Sa vle di la, ou wè l gen yon screen la. An jeneral, gen moun ki konn mete doub screen, men li kòm pa bon lè w mete doub screen nan. Paske lè pwopriyetè a bezwen netwaye fenèt la, li p ap ka gen espas pou l netwaye fenèt la. Si bò sa sal, li p ap kapab ranje l fè konsa pou l netwaye l. Paske lè l gen doub screen nan, fenèt la ap oblije gen salte, l ap oblije rete sal, li vrèman p ap bon pou li, pou sante l tou. Ok. Bon, mwen ansanm avèk yon lòt konpatriyòt, e l ap vrèman bon kòmsi pou m ta fè yon ti pale ansanm avèk li. Bòs la, kòman nèg ye? Kòman bagay yo ye? Nou anfòm wi, n ap frape, pa gen kanpe non. Bagay yo pa gen kanpe. E kòman w rele menm? E m se Blaise Jean Luckson. Ok, Jean Luckson. Wi. Jean Luckson, e, monchè, m vrèman kontan paske ou akonpaye Osni nan travay li, n ap frape ansanm. E sa fè konbyen tan ke ou mete w an patenarya a misye, nou di n ap frape ansanm? E depi 2015, nou met tèt nou ansanm. Se yon bagay ki pa fasil lè de bòs, de nèg fò met tèt yo ansanm. Ok. E depi 2015 lan, 2016 jiska nos jours, pa gen diskisyon antre nou. Lè kòb la fèt, nou separe l antre nou, travay nou travay antre nou, tout aktivite fèt nòmal. Ou konprann? Ok. Sa vle di depi 2015 la, nou chwazi mete tèt nou ansanm. N ap frape ansanm. Bon bagay. E kòman w santi eksperyans travay ou e ansanm avèk misye pa rapò nou kapab di e n ap frape lontan, depi 2015. Wi. Donk kòman w santi bagay yo bouje menm? E depi 2015 jiska nos jours, tout bagay nòmal paske m se yon nèg, m p ap pran de kou nan men nèg. Ok. Si kòmsi misye pa t byen fonksyone avè m, m t ap gentan retire kò m. Men piske l byen fonksyone, e sa m bezwen mwen menm. Ou konprann? M toujou ret anba misye, n ap kontinye pou pi devan. Wi. Li jwenn djòb, e djòb mwen, m jwenn djòb, e djòb li. Monchè, bon bagay, e talè a la m di w ap brile, w ap byen fonksyone nan fenèt yo. Ok. M panse gen kèk ti bagay nan, genlè finish yo, genlè e sou kont ou yo ye, m pa konnen. Wi, tout vise, tout bagay nòmal. Mesye, m kapab di nou sa, linyon an e li menm ki fòs la. Wi. Se pa gen anyen ki fèt san lanmou. Paske kèlkeswa sa w ap fè nan lavi, fòk ou mete lanmou ladan. Paske pou w pwogrese nan lavi, fòk kè w pwòp. Paske tout sa lanati bay, li vini avèk lanmou. Paske lè fwi a ap donnen, ou pa wè lè fwi a parèt. Se lè li donnen ou wè sa. Paske m ka di w yon egzanp, yon jwè foutbòl. Paske gen anpil moun ki fanatik Messi, men yo pa atire ke lanmou Messi gen lakay li. Paske lè l sou tèren, li p ap joure abit, li p ap joure jwè, menm ke w pile l bagay sa yo. Se lanmou sa ki ka fè l rive jounen jodi a fè siksè nan lavi l. Gade nan laj li ye, li pral pran uityèm balon dò l, chanpyon koup di mond. Kiyès ki di w Messi ap pran uityèm balon dò? Bon, li travay, pa gen. Paske depi w wè, depi ou konprann moun, kèlkeswa sa w ap fè a, Bondye ap ba w pouse. Paske Bondye p ap ba w pouse ke pou anfas. Paske ou konnen se lòm nou ye, gen dwa gen diskisyon, men Bondye ap jere diskisyon an paske nou gon kè ki pwòp. Paske si m pa t gen lanmou ansanm avè l, jounen jodi a, nou pa t ap ka la. Ok. Bon, mesye, mwen, m felisite nou. M felisite nou, felisite nou. Alò la, e, bòs Rosny, ou pral gade kamera, w ap voye yon mesaj pou tout jèn ki poko gen yon metye nan tèt yo, ki vle aprann yon metye, ou pral voye yon mesaj pou yo, epi pou pale ansanm avèk yo. Bon, lesansyèl la m ap di tout jèn ki ta vle aprann yon metye. Premye bagay la, motivasyon an, se pandan nou lekòl la, al aprann yon metye. Pa tann se lè nou fini pou n al aprann metye a. E dezyèm bagay la, lè nou fin aprann metye a, lè lajan kliyan nan men nou, respekte lajan kliyan. Pa wè lajan an bèl nan men nou, di nou pral pran plezi, nou pral nan banbòch al achte byè. Paske kliyan li menm, li sansib pou lajan l anpil. Paske kou ou poko remèt li travay la, tèt li cho. Paske depi w wè l ba w lajan, e konn se yon risk li pran. Menm moman ke tèt li cho, l ap tann ou. Men imedyatman ou pran travay la, ou poko ka remèt li nan lè a, lè sa a li gentan blaze w sou lari a. Men lesansyèl la, m ap di tout jèn ki ta vle aprann yon metye, konsantre nou, priye Bondye, epi Bondye ap pote rezilta pou nou. E sansib pou lajan kliyan. Bon bagay, e bon, bòs la, ou kapab bay yon nimewo, kòmsi yo kapab rele nou, oubyen pale ansanm avèk nou, gen moun ki ka vle motive nou, e w ap bay nimewo pa w lan, epi aprè sa m ap bay Osni nimewo, e mikwo a pou l kapab bay nimewo pa l. Ok. E nou menm, nou travay tout kote nan peyi a, nou Jeremi, nou Okay, sa vle di ke Pòtoprens, kote travay la ye, yo rele nou, nou la. E nimewo yo ka jwenn nou se 37 39 52 93. 37 39 52 93. Ann ale bòs Osni bay vòl la. Bon, nimewo pa m nan se 47 58 09 55. 47 58 09 55. Se yon gran plezi, kòmsi pou Deba Dake te pase wè nou mesye, pou sa n ap fè pou komin nan, pou sa n ap fè pou antouraj nou. Alò, m panse Bondye ap kontinye beni nou, Bondye ap kontinye gade nou sou wout travay lan. E m panse nou p ap dekouraje malgre difikilte. E alò, m panse jodi a, Deba Dake vrèman fyè de nou, de sa ki gen a wè ansanm avèk Windows, n ap frape rèd rèd. Mesye kenbe la, pa lage. Se yon plezi. Wè, pa gen pwoblèm. E, alò tout fanatik Debadaken yo. E, m panse nou pral gade videyo sa ansanm avèk anpil senplisite, anpil atansyon, jan bòs lan di an, pou nou kapab kòmsi wè ke peyi a gen jèn ki kapab ladan yo, gen ki trè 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 motive e pou yo kapab ede tèt yo, ede fanmi yo tou. Alò nan sans sa, lè nou jwenn jan de kontni sa yo, pataje yo, kite kòmantè pou nou, epi jèn yo kite nimewo telefòn yo, moun k ap konstwi an Ayiti, moun ki gen yon biznis ke y ap fè. Pa egzanp, m panse misye se youn nan nèg m kwaze nan Inazi Bar ki t ap mete de pòt, tou sa, epi misye travay nan Las Vegas ankò. Tou sa yo se bon bagay pou nou nan zòn nan. E m panse nou menm, nou pral pataje videyo sa, e jan nou kapab, epi tou pou anpil moun kapab wè l. Epi apre sa, m panse n ap kite kòmantè anba pòs la, like. Epi paj Debadaken an, la famille anvayi. Nou renmen nou anpil, nou ban nou randevou pou yon lòt kontni ki pral pi bèl toujou. Alò, nou renmen nou. Se te yon plezi. E anfòm, bon bagay.